Bonjour, bonjour, bonjour mes amours. Nou deja konnen kiyès ki dèyè kamera a, se gran sè nou, Mariana Elisha Chachou Manmi. So, nou di nou tout byenvni, nou di nou tout welcome back sou channel lan, guys. So, nou deja konnen nou te fè yon ti tan nou pat la, so sorry guys ke nou te ban nou yon ti vakans. Bonjour guys, bonjour, bonjour, bonjour. Sorry, nou te ban nou yon ti vakans. Kounye a, jodi a nou retounen back avèk yon bèl videyo kote ke nou pral moutre ou kijan nou fè mayi. Mayi avèk fèy, ok? So, rete branche avèk nou. W ap gade tout sa n ap fè, si w ta renmen fè yon mayi menm jan. E n ap di tout moun ki te abòne avèk chanèl lan, tout moun Samy avèk Bèlou te voye vin abòne ak chanèl la. Nou di nou tout byenvni, nou di nou tout welcome sou chanèl lan. Yes guys, so nou di nou tout byenvni, nou di nou tout byenveni sou chanèl lan. Tout moun Bèlou te voye nou lakay nou. Depi nou wè se Bèlou voye nou nan yon chanèl, se ke chanèl lan se yon chanèl ke Bèlou konnen ke l bon. Ok, so nou te pran yon ti vakans, nou ti, ou konnen, nou retounen back. So nou t ap prepare fèt, nou fin fete, ke nou retounen back. So jodi an guys, sorry guys, m ap gade Jessica. So jodi an m pral vini avèk, m pral prezante yon ti mayi avèk fèy pou nou. M pral fè yon ti videyo. So pa bliye, envite yon fanmi w, envite yon zanmi w vin abòne a chanèl lan. Vin abòne a chanèl lan. So pa bliye share videyo an pou plis moun ka gade chanèl lan. Ok guys? So fanmi lan renmen nou anpil guys. Nou sou kè fanmi lan. So n ap travay pou nou fè yon lòt ghetto, yon lòt giveaway guys. Kòm nou deja konnen kòman fanmi lan travay. N ap travay sou sa. So pa bliye voye moun abòne, voye moun vin abòne, voye moun like, kòmante nan videyo yo pou nou. So nou renmen nou anpil. Yes guys, so nou pral kòmanse kounye a la. So m p ap dèyè kamera, nou p ap wè m, se sa m ap fè a m ap al prezante nou. So, ok, rete branche avèk nou guys. An nou kòmanse. Alright guys, so nou pral prezante kisa n ap fè mayi an guys. So sa se yon ti spinach, mwen te mete l nan frizè, pi pa t gate. Sa se yon ti spinach, and sa se aransò. So nou konnen aransò, nou ka mete l nan mayi, nan espageti, bla bla bla, li fè manje gou. Sa se fèy lan ke m di nou m pral mete. And sa se yon ti kalalou guys, mwen pral mete ladan l. So m pa konnen, so moun ki Pòtoprens yo, m kwè yo konn fè mayi avèk kalalou deja. So nou menm nan peyi nou, nan Nòdwès, so nou itilize kalalou avèk fèy pou nou mete nan mayi an, pou fè mayi an pi strong. Epi nou deja konnen guys, kalalou bay gason bann, right? Nou konnen kalalou bay gason bann guys. Si nou pa konn sa, m tou di nou sa, learn sa nan videyo a. So sa se yon ti pat chous ke nou genyen. And then sa se rès, ti rès dokiman yo ke nou pral mete, yon ti grenn magi, de piman, yon ti pèsi, yon ti piman wouj, yon ti piman vèt, avèk yon ti jiwòf, or jiwòf. So, m pa fin sure kòman yo di sa. And then sa Sa se bokal epis nou, and then sa se lwil nou. Nou konnen nan mayi ou pa sipoze mete anpil lwil, guys. M pa konnen, epi tou, nou menm nou pa manje anpil lwil. Ke m konnen, nan mayi ou pa sipoze mete twòp lwil pou lwil lan pa al naje sou chodyè an, sou mayi an. So nou gentan mete lwil nou, so m pral prepare pou m mete epis mwen. So n ap fè yo step by step, guys. M ap add epis mwen la kounye a. So mwen ap add epis lan. So mwen add epis lan kounye a. Sa se aransò an k ap fri, guys. Sa se yon bout sitwon. M bouyi yon ti sitwon nan aransò a. Nou konnen, chay lanmè sa yo, sitou ba isit, guys, li pa menm jan avèk sa lakay nou an prèske. Yeah, sa se aransò an k ap fri avèk epis lan, guys. Byen fri. So, m p ap kite l sèk pou bagay lan ka gen bon gou. Kounye a la, mwen ap add pwa ladan l. So, m ap brase yo ansanm. ansanm. M poko ap met anyen gaz, ou konn poukisa? Se jis lè m fin met dlo m ap met magi an, paske aransò a yon bon valè e l pa t tranpe yèswa. So aransò isit sale guys. M pa konnen, mwen pa, ayè mezanmi sale, mwen m gen entansyon genlè se nan menm 5 barik sèl yo mete yo. Sa yo rele barik sèl. Sa se aransò an k ap fri guys. Sa se yon bout sitwon. M bouyi yon ti sitwon nan aransò a. Nou konnen, sa e lanmou sa yo. Sitou ba isit guys, li pa menm jan avèk sa lakay nou an prèske. La, sa se aransò an k ap fri avèk epis lan guys. Byen fri. So m p ap kite l sèk pou bagay la ka gen bon gou. Kounye a la mwen ap add pwa ladan l. So m ap brase yo ansanm. M poko ap met anyen gaz, ou konn poukisa, se jis lè m fin met dlo m ap met magi an, paske aransò a yon bon valè e l pa t tranpe yèswa. So aransò isit sale guys. M pa konnen, mwen pa, ayè mezanmi sale, mwen m gen entansyon genlè se nan menm 5 barik sèl yo mete yo. Sa yo rele barik sèl. Yes guys, sa se pwa, aransò, piman dou, jewòf lan k ap fri. Kounye a sa mwen fè guys, m pa kite kalalou an, nou mèt wè yo konsa ou konnen. M gentan koupe yo, yo lave everything. Ou ka wè ladan li. So mwen ap add li ladan. So mwen add kalalou an nan li. So lè l fin bagay lan m pral pare pou mwen mete dlo. So fèy lan m konn add li wi. But ou konnen since m ap fè videyo pou nou ka wè kòman m fè li etap pa etap. So mwen ap mete fèy lan lè dlo an kòmanse fon ti bouyi. But fèy sa guys, ou si li te nan frijidè. Li gentan kuit. Epi se pa gwo fèy epina Ayiti an, so li pa sezi li. Sa e ti baby epina. Yo rele sa baby epina isit. So li p ap sezi, menm si l nan dlo frèt or dlo cho. Koz ice gentan manje l. M te griyen l, m pa t vle l gate, m te mete l nan frijidè. Yes guys, mwen add ti dlo an ladan l. So m pral kite l bouyi, m poko add magi an, m poko add pèsi, nothing. So mwen ap add rès bagay yo, fèy lan tou, mwen ap add li lè l bouyi. Ban m tan li bouyi pou m wè kòman sèl ki nan aransò an ap degaje l nan dlo an. Epi m ap al add spinach lan avèk rès bagay, rès ti detay yo. Ok guys, mwen manje avè nou, so sa rele mayi ak fèy guys, ou ta renmen mayi ou gen bann, so use kalalou. Byen santi bon guys, ke nou ka remake, dlo ap bouyi kounye a. So mwen ap add fèy yo. Fèy yo ap add. Fèy yo fin add guys, so m pral brase li. Epi m pral goute l. Yes guys, sa se kounye a la, m wè li manke yon ti sèl. So mwen ap add magi an guys. So mwen ap add magi an. So mwen brase. Epi mwen add piman vèt lan. Mwen add pèsi an. So m pral kouvri li pou li bouyi guys, pou mwen ka al met mayi an talè nan kèlke minit. Sa se mayi an guys. Mayi an kwit. Yes guys, sa se mayi an, li pare guys, so mwen pral pare pou mwen mete l nan asyèt pou mesye an al byen manje guys. Mayi an gou, li santi bon, e li bèl. Mwah, I love you guys.